Alò, nan videyo sa, nou pral fè sa yo rele yon étude de cas, kote nou pral wè des chiffres réels de, bon, boutik ke mwen kreye pa lontan, ok? Boutik lan aktyèlman la li an poz akoz de afè viris lan ki aktyèlman ap bay sousi, wè sa m di w lan, nan chèn lojistik lan etou. Donk pou evite de sousi, m mete boutik mwen an poz, trankil. E tankou jan m di l lan, imedyatman aktivite yo reprann, m ap reprann boutik lan, m ap fè an sòt ke li redekole, e ke aprè mwen vann li, ok? Se yon boutik nòmalman m panse vann antre 50 e menm plis, endepandaman de kòman nou pral optimize boutik lan. Men, pou n kòmanse videyo sa, nou pral kòmanse l pa mesaj sa ke m te bay. E se rezon sa egzakteman ki pouse m kreye boutik lan, pou m ka reverifye, menm lè se yon ti, m te ka di yon ti mouvman dego osi, pou vrèman wè, men waw! Moun yo vrèman pa tande mesaj lan, menm si sa fè kwa, sa faisait à peu près 2 ans ou 1 an ke m pa t ap fè, ke m pa t fè dropshipping ankò, paske m t ap fè afè ajans, travay avèk des entreprises pou eseye fè yo jwenn plis kliyan atravè la publicité digitale et tout, tout ça, tout ça. Du coup, lè kounye a gen moun ki vin di, bon, Douglas, èske w ka ede nou nan dropshipping, tout tralala, m eseye fè des trucs, e m vin wè ke moun yo pa vrèman pote atansyon. Du coup, mwen di yo ke m ap ba yo yon pwodui pou yo al fè, m te ka di eseye fè kòb ansanm avè li, mwen esplike yo yon pakèt bagay, pa gen moun ki koute, mwen di, waw, ok, m pral pran pwodui sa pou m moutre yo ke vwala kisa yo ka fè ansanm avè li. Donk nou pral kòmanse pa mesaj lan. Donk sa se te yon videyo ke mwen pibliye, ke jisteman, ke mwen pibliye an novanm, 15 novanm 2019, ok, mwen pibliye videyo sa 15 novanm 2019, e egzakteman, paske la nan videyo sa, pandan 39 minit, apeprè 40 minit, mwen moutre kòman pou yo kreye yon boutik de A a Z, ok. Donk la, m ap fè nou tande mesaj lan. M ap ba nou yon pwodui, paske w rete jiskisit la la nan videyo sa, m ap ba w yon pwodui ki nòmalman ap kraze, kraze mache a la. Se pwodui sa. Ok? N ap gade pou nou wè, yo enpòte, gade byen, yo enpòte pwodui an 6495 fwa. Sa vle di de jan tankou nou, de chèf, m te ka di de boutik, sa vle di moun ki gen boutik ki mete pwodui sa nan boutik yo. Boutik, kòmsi pwodui an, kliyan ki vin sou boutik sa yo wè pwodui an prè de 4000. Super. Tankou jan nou wè la, nan videyo sa ke mwen pibliye an novanm, mwen bay pwodui sa, ok? E pa gen moun ki fè okenn reyaksyon. Sa vle di m pa resevwa okenn mesaj ki di, yo Douglas, pwodui ke w te bay la, m eseye vann li, m pa ka vann li, anyen, anyen ditou. M di ok, pa gen pwoblèm, m eseye wè, èske pwodui sa vrèman pa ka vann? Èske se paske yo pa ka vann li? Èske sa m di w lan? Donk kounye a, si nou sòti la, ok, menm lè nou tout konnen ke paj, chèn YouTube lan la, si nou bezwen al aprann, paske sou chèn nan jisteman, nou mete yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt enfòmasyon pou nou, pou fè an sòt ke nou ka genyen tout enfòmasyon ke w bezwen jisteman pou ka reyisi nan biznis lan. Gade, tout fòmasyon yo la, totalman gratis, mezanmi, totalman gratis, ok? Donk vwala, donk nou prale sou boutik lan, boutik lan li la. N ap gade du 1er au 16 décembre, nou fè 0 euro, justement. Ok, nou an 2019, du 1er au 16 décembre 2019, 0 euro, rien du tout. Si nou vle, nou gen dwa pran jisko 2 novembre à 16 décembre, aplike rien du tout. Ok, pa de vente, ok? Kounye a nou pati, pa egzanp, de 17 à, laisse-moi voir, à 24, laisse voir, à 24. Voilà, nou fè 131 euros, ok? Je vais jusqu'à 31 paske de toutes les manières, aprè, m pa t ap travay. De toutes les manières, m kwè n ap ka wè sa pa nou menm. Voilà, donk sa se koub de vant yo t la. Pa egzanp, nou wè, nou fè yon vant le 17 décembre, nou fè yon vant, sa ki an mov lan, se li ki vant lan, n ap wè 44 euros. An aprè nou pa vann. La nou vin vann le quoi? Le 22, le 27, e aprè le 27, mwen vin pati an vakans, m t ale an Otrich, al pase yon ti tan. Ok, donk lè nou fè du 1er au 8, au 9. Ya, jis du 1er au 9, paske a l'époque, non, ça c'était en novembre, ça. Attends 2 secondes, hein, on va essayer de voir. Ok, nou en janvier 2020 maintenant. Du 1er au 9, au 10. Du 1er au 10, ok. Nou fè toujou 74 euros e m te vrèman sezi paske boutik lan te rete aktif men m pa fè piblisite, m pa fè anyen, se sa m di nou an paske m an vakans. Lè m retounen an vakans le 11 janvier, n ap wè sèlman pou 11 janvier a, sa sa bay, nou fè 109 euros, trankil, o kalm, Nou wè sa, 109 euros trankil. Mentnan, si m pran du 11 au 20 janvier deja, du 11 seulement au 20 janvier, hein, donk sa fè kwa? 9 jours. Du 11 au 20 janvier, 2321 euros, ok? Kanmenm pa mal. E a lepòk, boutik la ap tounen autour de 2% de conversion. Super. E sa m ap di nou la, se san email marketing, hein, san email marketing. Sèlman vizit sou boutik la, ok? Lè n pran pa egzanp du 21 au 31 mentnan, sa fè 3600 euros. Sèlman an 10 jours. Donk, m fè du 11 au 20, donk nou fè apeprè 2000 konbyen, e du 21 au 31 janvier, nou fè apeprè 3600 euros, ok? E si pa egzanp, m pran du 11 janvier, lè m retounen an vakans, jiskau 31 janvier, nou fè 6000 euros, apeprè. Èske sa m di nou an? 6000 euros, plis de 6000 euros. Lè n vin antre an fevriye, kounye a la, nou vin kòmanse ap aprann afè viris lan, m di, a, kèt, fò m fè yon ti ralanti, paske m pa vle tonbe nan pwoblèm avèk kesyon de stock, paske m kòmanse achte stock, paske m achte yon stock, paske m te konnen ke mesye yo ta pral pati, deja, yo te gen pou yo pati an vakans, nèg chinwa yo depi le 20 janvier apeprè. Donk, dikou, nou kòmanse, nou kòmande stock, stock nou te an wout avan ke tout bagay fèmen. Donk, dikou, le premye janvye, premye janvye, le premye au 2 fevriye, boutik ap mache trankilman. Nan 2 jou sa yo, nou fè prèske 800 ewo trankil, ou sa m di w lan. Epi nou vin gen mwatye stock lan ki rantre e vin tande gen pwoblèm. Paske, bon, aprè, m son nèg ki plizoumwen privilejye paske m gon ajan ki an Chin, ke m te fini pa twouve, ki an Chin, ki ede nou, m te ka di, ekoule on stock super vit, e youn nan bagay ki fè kòmsi sa te pase byen. E nou pral wè osi, a pati di 3, nou kòmanse gen jisko 29, paske nòmalman boutik lan fèmen a pati de 16 ou 17, je crois. Men a pati di 3, nou fè apeprè 1600 ewo. Men n ap gade nan koub lan la, lè m rive la, m kwè se a pati de 21 fevriye, m met boutik la an poz paske afè viris lan vin dekole nèt, mwen met boutik la an poz, tout bagay nèt. N ap gade la, n ap wè kòmsi pa jou pa t gen anpil, anpil vant, men nou pral wè poukisa sou, kòman di sa, mon Dieu, sou platfòm Facebook lan pou nou wè poukisa kòmsi pa gen anpil vant konsa, ok? Donk vwala, sa se te chif nan boutik lan. Mentnan, si nou pa egzanp, nou fè yon gwo total, dizon, depi ke lè boutik lan ouvè, ann fè di premye desanm jisko 29 fevriye pou nou wè o total, apeprè 8000 ewo, 8000, 8000, wè, 8700 ewo apeprè nan boutik lan, ok? Donk, boutik lan, li kounya li an poz. Kounya nou prale, pa egzanp, sou Facebook. Kont sa, li bloke. Kont sa bloke, menm lè mwen an pourpale avèk Facebook aktyèlman la, paske yo te bloke l, yo bloke l pandan m te an vakans. Lè m tounen m pale avè yo, yo debloke li. An aprè, pandan ke mwen fèmen boutik, boutik fèmen trankil, tout afè m poze, epi gon piblisite ke nou te eseye lanse, jisteman, piblisite tanga a, ok, ke nou eseye lanse. Anfèt, non, ki, se pa nou eseye lanse, non, ki t ap mache, jisteman, e ke nèg yo ban mwen, ban account mwen, bloke account lan. La nou an pourpale ansanm avè yo, e yo di nou, bon, fon ti tann, paske gen pwoblèm viris, tralala, tout bagay sa yo. E nou di, ok, pa gen pwoblèm, men nou still an pourpale. Men nan videyo k ap vini aprè, m ap moutre nou, lè pa egzanp ou fè boutik ou fè kòmsi kont Facebook ou bloke, ki jan de repèkisyon gen, repèkisyon ke li genyen sou ou e petèt sou biznis ou, ok? Donk la, pa egzanp, ok, se te boutik lan. Kounye a, prenons pa egzanp, Facebook, piblisite Facebook ke nou fè pou boutik lan, ok? N ap gade dat yo la, du 30 octobre, depi kreyasyon, sa siyifi depi ke lè nou kreye kont sa. Du 30 octobre au 21 avril, jusqu'au 21 avril, ok? Men si m pran pa egzanp, je vais faire du 30 jusqu'au, paske nou wè boutik lan bloke a pati du 21, de 21, 2020, 21 février 2020. Ok, vwala. Donk, mete l ajou pou vrèman nan peryòd ke plizoumwen nou bloke, nan peryòd ke nou kreye kont lan e nan peryòd ke nou bloke kont lan, nou bloke piblisite yo. Ok, pa egzanp, nou depanse, je vais faire ça en buyers pou ka byen wè, des données beaucoup plus simples. Ok, pa egzanp, nou gen kwa? Ok. Nou touche apeprè 6447 pèsòn, 281 acha. Fò m di nou kont lan li an dola. Si ou pa konn poukisa, gon videyo ki eksplike poukisa m met kont lan an dola, ok? Nou depanse, alò, youn nan bagay ki sipè enpòtan pou nou konnen avèk m te ka di, boutik sa. Boutik sa, vrèman pri ke m kòmanse, vrèman pri ke m envesti pou m kòmanse boutik lan, se te 400 ewo. Mwen kòmanse ak 400 ewo, m pa ajoute anyen dòt ke 400 ewo a pou m te lanse premyè piblisite yo pou m te ka teste pwodui an, ok? E de 400 ewo, mwen retounen, kòmsi ki reenvesti nan piblisite, ba, vini de pwòp kòb ke kliyan yo peye pou yo achte pwodui an, ok? Donk la, n ap gade, pa egzanp, nou depanse 3798 ewo, dizon prèske 3800 ewo, pou 280 kòmand, 281 kòmand, e menm si gen de kòmand ki pa antre la, paske an verite nou gen 295 kòmand, e nou reyalize 9247 ewo, ok, sou boutik lan. Donk, vwala, piblisite yo la, tout tralala. Epi gen piblisite ke nou te dezaktive paske yo pa t ap mache, e tout sa nèt rantre an liy de kont. Mentnan, m bezwen moutre nou, pa egzanp, peryòd ke m ap di nou an, ki se peryòd fevriye a. Apati de 3 fevriye, apati de 3 fevriye, nou bese, pa egzanp, si m pran 3 fevriye sèlman, mwen 3 desanm la. Non, 3 fevriye, 2 segonn, atansyon. Vwala, 3 fevriye. Ok, 3 fevriye. Donk, apati de 3 fevriye, tande byen, wi, mezanmi, apati de 3 fevriye, maketing nou tèlman bon, pwodui nou tèlman byen chita, nou gon bèl paj pwodui ki byen trete. Mwen fè yon videyo kote ke m pale de paj pwodui an, jisteman. Al gad videyo nan Masterclass Produit Winner la, n ap wè yon videyo kote m pale de paj pwodui yo. N ap wè, e paj pwodui ke m pran kòm egzanp lan, se paj pwodui boutik sa, jisteman. Nou depanse, pou montre nou tèlman, kòmsi maketing nan byen fèt, nou depanse sèlman 20 ewo nan jounen an. Paske m pa t vle depanse yon pakèt kòb an piblisite, paske m di, nou gen pwoblèm stòk, mwen vle ekoule de twa stòk ke mwen gen la deja. Nou depanse 20 ewo nan jounen an pou nou reyalize 197 ewo, 197 dola. E fò m di nou ke pwodui an koute nòmalman apeprè 8 ewo pou nou vann. Di pou pwodui an sòti depi Lafrans. Paske alepòk mwen vin chanje osi lojistik, paske m vin pa ap ship from China, paske m te di nou, depi Lachin, paske m te di nou m gon stòk ki te rantre, yon demi stòk ki te rantre an Frans, donk mwen kòmanse jere stòk an Frans lan pou m ka ekoule li sipè vit. E depi Lafrans, pwodui an koute nou apeprè 8, depandamman de kote moun nan rete, antre 8 e 10 ewo pou nou voye pwodui an ba li, ok? Donk la, pa egzanp, nou depanse 20 ewo, 6 ewo, dizon 6 fwa 10, bon, ann pran le maksimòm, sa fè 60 ewo, dizon 60 dola pito, 60 dola, sa fè 80 dola e nou reyalize 197 dola. Donk, nou gen yon ti pwofi, menm lè nou gen platfòm nan pou nou peye tout bagay sa yo, ok? Donk, vwala, ann pran pa egzanp, m te ka di ou, dizon, ann pran 4 fevriye pou nou wè sa sa bay. 4 fevriye, nou depanse sèlman 17 ewo, 17 dola, nou reyalize 131 dola. Tèlman maketing nan byen, sipè trik. Aprè, se vre ke se masterclass piblisite ke w wè w ap swiv la, se yon masterclass piblisite ki fè an sòt ke w ka fè yon piblisite trankilman, y a pas de souci, y a rien. Pa bezwen enkyete w, menm lè gen anpil, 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 m te ka di estrateji avanse, paske n ap wè piblisite yo gen de non ase biza, Pixel Purchase, Pixel truc, Pixel, nou pral pale de sa pou wè vrèman ki enpak lè yo bloke yon kont piblisite Facebook, ki sa l ka gen sou biznis ou, ok? Donk, mentnan, si m pran tout peryòd kote ke vrèman vre, biznis lan, nou fè an sòt ke nou pa depanse anpil kòb. Nou pral wè de peryòd sa, de 3 fevriye kote ke nou bese to vrèman trè, trè ba bidjè pib jounalye, sa vle di kòb nou depanse pa jou, ki sa sa bay. Donk, de 3 fevriye o 21 fevriye, nou depanse 318 ewo. Ok, an swa, nou reyalize 56 kòmand pou 1800 ewo, 8800 dola. Si m ap pede di ewo, mezanmi, se paske m ap viv an Frans. Donk, nou konnen an Ewòp, se ewo nou sèvi. Donk, m on ti jan ap di ewo pou dola, dola pou ewo, ok? Men jan nou a, se dola, anfèt. Donk, vwala, pou m montre nou yon ROI de 5 dola pou chak dola ke nou depanse an piblisite, nou rantre 5 dola 71, ok? E si nou depanse apeprè pa kou dacha ki deja sòti nan kòb ke nou rantre a, donk nou wè kisa sa bay. Donk, plizoumwen, nou pa mal nan afè piblisite Facebook. Menm lè jan m di nou an, se de estrateji ke nou itilize pou nou travay avèk de antrepriz pou nou mennen kliyan ba yo, ke nou reyalize la. E poutèt sa m te di nou gon fòmasyon k ap sòti, k ap gen dòt estrateji ladan li, menm lè se pa sèlman Facebook, paske jisteman akoz de sa Facebook fè la, fè ke mwen chanje fason ke mwen atire kliyan sou biznis, ou wè sa m di w non? Menm lè n te konn fè l deja, ou wè sa m di w non? Men nou vin rantre dòt estrateji pou nou ka, m te ka di, rantre lajan, rantre des trucs, ok? Donk, vwala kòman sa ye pa rapò avèk boutik sa ke nou te kreye an. Kounye a w gen dwa di m Douglas, men nou pa wè pwodui an. Non, m p ap moutre w pwodui an. Al gade videyo a e n ap wè de ki pwodui ke m t ap pale a. Donk, se tout sa m te gen pou nou nan videyo sa. M espere ke li itil nou yon bagay e ke nou wè egzakteman, ben, laplipa de sa m ap di nou yo, nou ka mete yo an pratik e ke nou ka reyalize de bagay ansanm avè yo. Donk, lòt videyo a pral pale sou kòman lè yo ban ou, lè yo bloke kont ou, ki efè ke sa ka gen sou biznis ou. Mwen di w a trè, trè vit nan lòt videyo a. Ale, tchaw, tchaw, guys.